Salut tout moun, non nou se Maximo nan chèn 44, n ap swiv an dirèk. Alò, jodi a se yon plezi e pou nou pral fè nou kapab viv entèvyou ke nou pral antre nan yon baz e geto, yon baz bandi k ap fè ravaj ke tout moun konnen an Ayiti nan moman la. Alò, n ap mande nou tout swiv videyo a jiska lafen, jis pou nou pral tande revandikasyon e temwayaj ti mesye sa yo ki gen anpil gwo zam nan men yo, k ap fè anpil rafreyè. Ok, alò m mande nou, ann swiv ansanm avè m, e n ap priye Bondye tou paske nou pral rantre yon kote ki vrèman danjere, men n espere n ap pote yon bon entèvyou pou nou e pou n kapab tande revandikasyon ti mesye sa yo. Ann swiv avè m. Chèn 44. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Pa konnen nou ban mask pou nou kore nou. Ok, ok. Donk, se nou menm, sa se chèn 44, ok? Se nou menm ki te gen randevou avè nou jodi an. Jis paske sa gen kèk jou, nou te fè konnen nou bezwen revandikasyon, nou bezwen di kèk pawòl nan mikwo chèn 44. Bon, jan m di nou an, alò se yon plezi e pou m kapab resevwa nou nan baz nou. Alò m pa konnen kiyès ki kòmandan an, kiyès ki pòtpawòl, m pa konnen kiyès ki chèf ki responsab gwoup la la. Mesye, ok. E ou ka di nou e kòman ou rele nan chèn 44? Non pa m se Jean Marie Cabrito Villa e pi wo de tout lè fason avèk sa se wè tout moun se non. Men e de tout fason kiyès ki chèf jeneral bò isi a la, nan mitan nou la? Se mwen menm ki pòtpawòl. Ou menm ki pòtpawòl, men kiyès ki chèf an tèt nou? An tèt la se. Ou ka di non w nan mikwo chèn 44? Non pa m se Serge. Ok. Men èske se ou menm ki responsab ti mesye yo pa bò isi a? Wi, m kapab di w se mwen menm ki responsab mesye yo bò isi a. Men pou plis enfòmasyon m kapab di w, se mesye sa ki chèf. Ok. Jamaïque se li menm ki chèf jeneral. Ok. Donk, bon. Se Jamaïque ki pòt pawòl. Alò kesyon nou genyen, e kòm nou envite nou nan chèn 44, e pou nou kapab fè revandikasyon nou, kisa menm nou ta renmen pale oswa ki revandikasyon menm nou genyen? Wi, nou ta renmen pale de se de bagay ki fèt pou lè senatè yo, lè depite yo, k ap mennen kanpay pou yo. Lè n ap mennen kanpay pou yo, te di konsa y ap ban n travay, y ap fè yon seri de bagay. E la pou geto trankil, geto a rele geto trankil. Ok. Geto a, mezanmi, e jan nou tande a, geto a se rele geto trankil. Men èske nou ka di rezon ki fè, paske mwen wè gon pati moun, yon pati nan nou ki mete mouchwa, e nou lòt pati ki rete konsa. Èske se jan m te ka di, se pou yo pa wè figi nou, toujou, men èske se pou maladi viris la ki genyen? E mouchwa ou wè nou mete a, mouchwa ou wè nou mete a, jis nou mete mouchwa a pou nou yon ti jan kòmsi pwoteje tèt nou paske n ap viv nan yon peyi ki pa ofri nou anyen. Nan peyi a, nou pa gen, nou kòmsi n ap viv, nou pa gen yon moun ki pou souse, ki souse de nou. Gade yon maladi ki vini, nou pa konn kote l sòti. E n ap evite konvèsasyon de fas a fas yo, jis pou viris la. Men, e a ki bi menm, m pa konnen kiyès k ap reponn kesyon an, si se pòtpawòl la, a ki bi e gwoup la rive fèt menm? Wi, a ki bi nou menm, nou menm Geto Trankil, nou te konn la, nou gen ti gwòg nou, jip nou, bagay sa yo. Lè vin gade lè senatè vini, yon depite vini pou nou mennen kanpay pou yo, nou kòmanse mennen kanpay pou yo, yo ba nou zam pou mennen kanpay pou yo. Lè gade yo vin fin bon, yo pa gade yo vire do ba nou, yo pa fè anyen pou nou. Lè nou vin gade, yo wè lè yo wè nou nan lari, men sa yo bezwen tou se pou nou. Se pou n al touye moun pou yo. Lè nou wè sa pa bon. Nou tout kanpe, yo di non, se pa sa, yo bay gade yo lage dan dèyè nou pou yo vire nou, men nou gen zam nou nan men nou la, nou defann nou. Ebyen nou defann nou pou n fè sa pou n fè. E nou ta mande pou peyi a ta fè yon, pou gouvèneman an ta fè yon wou nou, pou l te ka ba nou travay. Lè gade nou pale, pa gen kenn moun ki vini menm, ni jounalis vini menm, vin pale avè nou. Jodi a m te byen kontan m wè jounalis vini, vin pale avè nou. Sa m ta renmen nou, nou pa la pou n fè mal. Nou la pou n met lapè, e poutèt sa nou rele Geto Trankil. Konprann, m ta renmen tout jèn yo nèt, pou ankadre tout jèn yo nèt, sa ki lekòl yo, sa inivèsite pou ankadre nou, nou menm, gen anpil jèn ki al lekòl ki nan. Bon, e daprè sa e ti mesye ap revandike la, yo fè konnen e yo ta prè pou yo depoze zam. Men èske se sèlman pou yon kesyon de travay y ap revandike pou gouvènman an ta fè fòm pou yo, pou yo ta jwenn travay, e se pa yo ki ta vle pote zam lan, anpil ladan yo se gwo inivèsitè ke yo ye, gwo etidyan, men se pa yo, e pandan menm, pandan se tan yo gen zam nan, men se pa zak y ap mache fè avè l. Ok, yo sèlman, yo revandike, yo bezwen pou gouvènman ta fè yon fòm pou yo, ta kreye travay pou yo. E m pa konnen ki jan. E pou le moman menm, nou menm la ki gen zam sa kenbe nan men nou la, nou tou prè, depi gen yon chita tande, nou tou prè pou nou depoze zam. Se pou sa nou toujou rele envite tout moun vin pale avè nou. Depi gen yon chita tande avè nou menm ke y ap ban nou travay ke sa nou bezwen an, nou tou prè pou nou depoze zam yo. Men, avèk yon kondisyon. Ok. E se avèk yon kondisyon. E men èske se pè nou pè ki fè nou rete a mouchwa a? Non, nou ka rete nou ka rete je nou. Paske mwen lòt chèf yo la, yo pa. Non, se bandi legal nou ye nou. Sa vle di mouchwa a, se nou pa mete l pou pè nou pè. Non, nou pa pè. Nou pa konn fè kidnapin, nou pa konn fè se zak malonèt. Si nou te konn fè kidnapin, nou pa t ap janm ka vini, yon jounalis yo t ap vini la, ou t ap pè. Ou t ap di kèk nèg fè kidnapin, yo ka vin kidnapè nou, yo kidnape ou di a yo fòse nenpòt sa ki mal. E pase nou pi byen kontan la, pou si nou te ka jwenn plizyè jounalis, plizyè lè gen gouvèneman, plizyè la k ta vin la, vin chita pale avè nou, t ap santi pi bon la, nou t ap rele tout jèn nan zòn nan la, tout moun, granmoun, tout nèt, ta vin fè yon bon reyinyon la, pou ta ede nou la, pou nou ta remèt zam, pou yo ba n travay, pou nou tire kote nou ye la. Nou santi kote nou ye a nou pa bon. Pou tout jounen, tout lannwit nan yon zam nan men nou, n ap mache nan men nou, vle di nou pè pou ki gen anfas, yo met anfas pou yo ka touye nou, men nou pa, si yo wè nou gen anfas, kiyè nou ka di si nou pa gen sa k pou ede nou, se zam nan pou ede nou. Ok. Kesyon pa mwen, èske te gen yon lè nou konn arive fè konfwontasyon avè lapolis nan lari deja? Wi, nou konn gen kraze a lapolis. Lè nou kraze a lapolis, lapolis la depi l wè zam nan men nou, li di se vòlè nou ye, nou se kidnape, nou bandi. Lè gade lapolis, lè nou ap bat nan pwen pou nou pa sòti lapolis la tire dèyè nou, nou pa ka kite pou lapolis tire nou, nou oblije fè, nou defann nou fè de pran nan dèyè yo, dja nou antre nan geto nou. Ok. Men, de tout fason, kòm m te ka di, kisa, ki mesaj n ap pote ansanm avè lòt geto yo, pou n arive aprann se yo k ap mache kidnape tout ti malere, malerèz, y arive mande konbyen lajan, epi malgre yo konn jwenn lajan an, epi yo konn arive touye moun nan kanmenm. Kòman nou konn, kòman nou santi nou, nou menm pandansetan nou nan mouvman an, nou gen geto pa nou bò isi a la? Sa fè m ta renmen, m pa ta renmen pou nèg sa ta kite bagay sa, sa fè sa vin pa nou, nou gen manman m, pa manman mwen, se machann nan lari a, li lave, li lave li tou, e konsa tou manman m ka leve tout paran nou tout la, ki ta pral vin lave nou nan lari a la tou, lè gade yo kidnape l, yo pran kòb li. Epi li pa bon pou nou tou, epi plis nèg sa yo, plis nou kont nèg sa yo tou, nou kont nèg sa yo tou, tanzantan nou tire dèyè nèg sa yo, n ap vini tire nèg sa yo, e se menm pati nèg sa yo, menm ki gouvènman sa yo, menm senatè sa yo, ki ba nèg sa yo zam pou fè kidnapin. Epi nou menm poutèt sa nou kont yo rayi nou poutèt sa, yo ta renmen pou kote nèg sa yo vin la tou, e nou pa ta renmen sa, nou ta renmen pou bagay sa fini. Konprann, pou nou menm pou jwenn travay, ni sa nèg yo k ap fè tou, m pa ta renmen pou nèg sa yo kite sa tou. Pou yo jwenn travay, e gen ladan yo tou, m te chita pale avè yo tou, yo di yo kote yo ye a pa bon tou, yo menm yo pa jwenn travay pou yo fè, yo ta renmen tou pou gouvèneman an chache travay pou yo ba yo tou. Epi jan yo fè reyinyon, nou fè reyinyon avè nou tou, m ta renmen tou pou nèg sa yo tou, nou pral bat pou nou rele nèg yo, nèg yo mande pou nou fon chita pale pou yo fè yon, pou met lapè. Lapè, yo ta renmen lapè a pou tout geto yo, tout geto yo nèt, pou tout mete tèt ansanm, pou nou menm, pou nou di tèt nou, pou nou mete yon sèl pou ta ka fè kout zam nan pou l sispann nan peyi a. Ok. Sa vle di, o kòmansman pandan nou t ap pale, e m ta rive kapte ke nou fè konnen, e se pa nou ki ta vin nan domèn nan, men se pa rapò kèk senatè ou depite ki rann nou nan mouvman an. Men èske se yon pwomès yo te fè nou ki fè ke nou arive nan mouvman an la? Bon, sa k fè m kapab di w peyi a nan eta l ye a, se lè yo t ap mennen kanpay yo. Depi yo t ap mennen kanpay yo, yo te di nou konsa, anpil bagay pou nou, y ap ban nou travay, y ap ban nou machin pou nou woule, n ap gen bon travay. Nou te panse ke se vre. Fèt nou tout ki la a, se ti jèn nou ye. Konprann? Sa n ap fè a e pa yon domèn li ye, nou pa fè nou pa fè l. Lè yo te ban nou zam pou nou te ba yo sekirite, lè yo t ap fè kanpay yo. Epi se la menm yo vin bon, yo tout lage nou nan lari a, yo pa ban nou anyen. E sa k vin nan men nou an, sa k vin rete nan men nou an, se li k fòs nou. Sa avèk li nou chache lage nou nan lari a. Men sa e gouvènman an ki koz. Tout sa k ap pase nan peyi a e gouvènman an ki koz. Etidyan nou ye, lè nou fini lekòl nou, yo pa ban nou yon djòb, yo pa pwomèt nou anyen. Nou sètoblije nou lage nou nan lari a. Kote n ap pale ansanm avèk ou la, avèk jounalis la la, si yo kapab vin parèt devan nou, vin fè reyinyon pale ansanm avèk nou, nou deja depoze tout zam. Men fòk yo pale avèk nou, fòk yo di kisa y ap pwomèt nan peyi a. Si y ap met travay, y ap ban nou travay pou nou travay, nou ta renmen pou tout bagay fini, petèt nou pran sa bay gwo wont, n ap viv nan yon peyi e peyi pa nou ki toujou pi mal. Sivil avèk zam, chèf avèk zam, sivil pa respekte lapolis, nou ta renmen pou tout bagay sa yo fini, pou tout bandi depoze zam epi pou yo kapab mache. Konprann? Se sa m ta renmen wè nan peyi a. Wi, m te renmen tèt lapolis la t ap pale avèk tèt lapolis la, li te fin ap pale, m te di li konsa, li pa sa nou ta renmen nou ta se menm lè senatè sa yo konn gen gouvènman ki fè yo, ki fè nou menm nan zam nan men nou. E nou pa gen pwoblèm ak lapolis. Se gouvènman menm ki fè nou menm avèk lapolis. Lapolis se yon bagay li ye, li la pou l fè, pou l mete lapè. Yo mete, yo fin ame nou, apre sa yo mete lapolis an fason pou yo touye nou. Se pa sa m te bezwen non mwen. Sa m te bezwen se travay pou n ede fanmi nou, pou n ede sè nou, pou n ede tout moun. Fanmi nou, sè nou, tout moun, zanmi nou. Pou n ede popilasyon an. Popilasyon an. Paske. Donk, jan nou tande a mezanmi, e daprè jan konfrè yo ta vle di la, e yon seri de moun enkonsyan fin pran yo, ba yo fo pwomès, e di y ap fè yo jwenn yon seri de bagay. Bon, pandansetan, lage zam nan men yo, menm yo menm ankò aprè sa yo lage polis an konfwontasyon ansanm avèk yo. Donk yo menm yo konsyan yo pa ta vle an konfwontasyon a lapolis e yo konsyan tou e sof sa ke yo ta gen bezwen se jwenn travay pou yo kapab okipe tèt yo e pou peyi a ka mache byen. Fò m di w byen, kenbe zam pa, kenbe zam pa metye. Paske nou tout ki la, e pwofesyonèl nou ye. Nou travay, nou pa sèlman rete sou kenbe zam. Paske kenbe zam nan, li pa itil nou mèd. Antanke jèn, jèn nou ye, pafwa gen de lè nou sòti kòmsi nou pran lari a, e gen yon pakèt jèn kòmsi k ap gade nou. Mwen, pou mwen menm m gentan konnen nan panse m, moun sa yo k ap gade m nan, se pa renmen yo renmen yo pou mwen. Men, sa sòti, sa sòti de peyi nou, paske se peyi nou ki mete nou nan eta nou ye la. Kisa l chwazi ba w? Ok, jodi a, li pral, li pral, li pral kandida pou depite osinon majistra, senatè sa l te ye a. Li gentan konnen ou pral, li pral gen anfas. Li chèche w, li ba w kenbe, li ba w zam. Ou pa konn pou konbyen l achte l, ou pa konnen. Men sèl bagay li ba w zam, li pwomèt ou. Kisa l ka fè pou w apre l fin bon? Kounye a lè l fin bon, li kite w sèlman avèk zam nan li te ba w la. Kounye a la, pou ou menm, kisa w pral panse? Ou pral, ou gen dwa panse mete nan tèt ou, touye l, w ap gen pwoblèm. Ou pral gen anfas pi rèd. Pa touye l, e zam nan ki nan men w lan. Èske se yon metye l ye? Men, kesyon nou ta poze, m pa konnen, èske l posib pou nou kapab di devan tout oditè yo k ap swiv an dirèk nou sou chèn 44, èske l posib pou nou ta kapab fè moun yo konnen kiyès egzakteman, ki jan de senatè ou depite, èske nou gen non kèk ladan yo, pou nou ta kapab di kiyès ki arive mete nou nan sitiyasyon ki ba nou zam avèk fo pwomès sa yo? Sa a nou pa ka poze kesyon sa a, sa twòp presyon. Sa e kesyon sa lè nou ta rive la jistis ansanm avèk yo lè sa nou ta di kiyès. Ok. Donk, jan yo di an, se yo kenbe idantifikasyon an prive paske se sof yo prevwa ke yo ka rive lajistis avè nèg sa yo ki te fè yo fo pwomès. Bon, anfèt, Kiyès ki di w, kiyès ki te di w te desann nan? Ou konn ki, non, ou konn ki pyèj? Ou pa konn ki pyèj? Non, tann yo fin ba nou sa n ap regle a. Ou konn ki pyèj yo mete pou nou? Pa gen pwoblèm, kòmandan. M pa konnen ki diskisyon n ap fè la e ki antre nou. Non, se yon katon zam nèf nou gen la, kòm zam Non, dja. Nou deside pou nou mete zam atè, nou pa si ke nou ta. Sa vle di konfrè a, jeneral la vle fè konnen, e ta vle fè nou konnen pou yon katon zam nèf nou gen, se pa sèlman zam sa nou gen. Èske nou ka bay yon ti esplikasyon? Non, m ap pale avè w. Katon zam sa se yon katon zam espesyal li ye. Ou pa ka konn, ou ka wè jodi a ou vini la, ou pa konn kilès ki pyèj toujou pou nou. Sa nou kite l la. E si nou fin pale aprè sa, ou pa konn ki e lòt ki anfas nou menm, si yo atake nou, ak kisa pou nou vin fè yo konnen? Men sa vle di, lè nou di nou vle pou nou remèt zam nan, mwen m panse se non sèlman sa k nan men nou, avè sa nou gen k sere yo. Non, nou gen lòt bon bagay wi. Nou gen de bon manch long la. Nou gen T65 Galil, ou konprann, MP5, nou gen tout, nou gen M30, nou gen M50, tout bagay nèt. Menm M40 nou gen la. Sa n bezwen an, sa wè li, nou gen zam pou nou fè kwa, kèl bagay nou vle la. Ou konprann, sa sèlman nou ta bezwen pou ba nou travay, pou nou mèt tout zam nou nèt. Sa sèlman, sa ki ta bezwen vre, si gen lapè, nou bezwen lapè a tout ta vini, leta ta vini pou vini ede nou, pou nou ba sa nou bezwen an, di a nou pa gen pwoblèm avè yo, n ap remèt tout zam nèt. Kòmandan, n ap toujou nan menm bagay la. Si nou bay sa nan men nou an, nou rete avèk anpil, nou sere yo, n ap toujou nan menm domèn nan. An nou bay tout zam yo, an nou tou bay yo. Si nou bezwen peyi a gen lapè, nou tou kòmanse fè rezon pou nou mete zam atè. Mwen menm non pa m se Kanal. Mwen menm m prè pou m ta remèt zam pa m nan. Men sof ke m ta renmen konn kisa m pral fè, kisa y ap remèt nou nan peyi. Poutèt mwen m se pitit peyi a, m pa ta vle poutèt tout jèn yo fin pati, yo kite peyi a, y ale Sendomeng, mwen m pa ta vle kite peyi a. Mwen m se pitit peyi a m ye, m ta vle rete la. Men sof ke m ta vle pou antèt yo antann ansanm avèk nou, pou nou konn kisa nou pral fè aprè. Poutèt mwen m ta vle remèt zam pa m. Wi, ou di ta remèt zam, donk sa vle pwen ba tou. M remèt, m prè pou m remèt, pou m remèt zam a tout nèg yo nèt. Premyèman tou, m ka fin remèt zam nan. Epi m wè kote sa m prale. M ka fin remèt zam nan apre sa la, m gade pou wè e mouri m pral mouri. M ka fin remèt zam, se pou la, e pou lajistis etire dosye nou, pou yo di nou menm nou pa konn vòlè, nou pa konn kidnapin, epi pou ba n travay, pou n menm jan avèk tout sitwayen nan peyi a. Nou se sitwayen menm jan peyi a. Tout sitwayen vòlè, tout sitwayen. Sa nou gen nan men nou la a, sa nou gen nan men nou la a, sa pa vle di pa sitwayen nou sitwayen nou, n ap ede tèt nou. Pou n pa mouri, pou pa gen lòt plizyè kan ki dèyè nou, se avè nou. Si yo pou yo remèt, pou nou remèt zam yo vre, pou yo ba n travay pou tout moun, menm jan avè tout moun nèt, pou n travay, pou n fè tout sa pou n fè. Nou tout pa entèlektyèl, nou anpil pwofesyonèl, men ni Rasta li menm se yon pwofesyonèl. Nou tout nèg sa yo nèt pwofesyonèl, nou tout nèt. E pa pakèt nèg sòt ki la. Si gouvèneman dakò pou vini pou fè yon reyinyon avè nou la, pou di n ap remèt zam, pou l ba nou travay, n ap bay machin pou n fè tout sa n ap fè, di a nou remèt, n ap remèt tout zam nèt. Si e pa sa, nou p ap remèt zam, nou bra pral mare. Bon, avan menm nou fini, nou tèmine, e ki konsèy nou ta renmen pote avèk lòt geto yo, tankou nou ta pran Lasalin, Vilaj de Dye, Gran Ravin, e tan dòt lòt ankò. E ki konsèy nou ta pote lòt bay ti mesye sa yo ki ka pote zam tou, ki nan menm sitiyasyon ansanm avèk nou? E tout nèg yo ta renmen pou yo remèt zam, yo vle di pou ta bay tout nèg sa yo travay, pou tout jèn sa yo ki nan geto yo tou. Bann nèg la, gen yon pakèt ladan yo k ap tire zam, gen yon pakèt pwofesyonèl tou. Lè w ap gade nan ti bwa tou, lè w ap gade pil nèg sa yo, menm nèg sa yo trò la pou yo remèt zam, yo di yo menm yo pa renmen sa tou. Lè w ap gade nèg Vilaj de Dye yo tou, yo ta renmen tou pou yo remèt zam tou, yo ta renmen travay pou yo vin travay pou peyi a, pou prezidan an, ak tout lòt yo, pou yo ta ba yo travay, pou yo menm pou yo poze yo, pou yo vin travay. Epi pou yo fonksyone byen menm jan avèk tout sitwayen, pou ede fanmi yo, pou menm jan avèk tout sitwayen. Nèg sa yo k ap tire kout zam, e sitwayen yo ye, lè w ap gade yo jan de geto a, nèg yo pwòp menm jan avè nou tout. Èske ou pa wè nou nan geto, pa wè nou tout yon pakèt tchuip n ap tchuip. Men maten an la nou leve la, men pou n bon kafe la, se menm zanmi, menm moun nan zòn yo k fè nou rive la, jwenn bon kafe. Apre pou n manje la, se menm yo menm. Si pa t sa la, èske nou t ap chita nan zòn nan la, tout zòn moun yo renmen wi. Se menm jan la w ap gade, gen anpil moun k ap pale nou mal, ki di nou se tiyè, nou se si. Se pa vre. Nou kont sa k pa bon. Nou kont nou pa ka wè. Si mwen m pa la, èske nou ka wè ke grangou ka touye nou? Ebyen, si yon moun grangou pran pou l pa jwe, soufri pa bon. Lè moun soufri, papa, grangou, epi peyi a, gen pakèt nèg sa ap fè vini gen dè milyon, ap pran kòb yo sere an Swis, pakèt nèg sa yo, epi ti sa ap fè. Lè yo vini, epi y ap mennen kanpay, yo di yo gen pou ba nou, gen pou fè nou moute nan syèl, epi pa vre. Se sa k fè dènye tan nou santi nou nève a lavi nou la. Yo toujou vin avèk bèl chanson. Bèl chanson ba nou, epi nèg sa yo wè nou la, yo fann tèt yo aba, yo ba senatè sa yo. Vin blofe moun. Gen yon pwoblèm k ap pase. E pati senatè sa a, yo nan makònen nou, chak yo bezwen nou, yo genyen nou la, chak yo bezwen pou nou al fè yon dezòd nan peyi a, se lè a yo sonje nou. Lè yo ban nou 50 goud, nou rete ansanm pou reflechi yon bagay. Ak 50 goud yo pran yo ban nou. Ak 30 dola, 100 dola yo pran yo ban nou. Pou n al kraze pèp la. Sa se yon kritik li ye devan lòt peyi, se nou menm ki pou toujou pi mal. Lè nou fin kraze peyi nou an pou 50 goud, gwo otèl, tout lòt gwo bagay nou kraze pou 50 goud, demen si Dye ve, tout bagay vin frèt epi yo rale kò yo lage nou, e nou k ap peye sa. Nou menm ti malere a, nou k ap peye sa. M ta renmen pou sa fini. M ta renmen pou sa fini. Bon, e davans, n ap di nou se te yon plezi, e jodi an la pou nou te kapab ansanm avèk nou, pou nou te kapab tande pawòl nou. Alò, m kwè telespektatè yo, yo tout an dirèk, y ap kapab swiv tout revandikasyon ke nou fè yo, e gouvènman li menm, e li menm yo pral chita avèk tout lòt dirijan yo, pou yo kapab wè nan ki mezi e pou yo kapab vin pote yon solisyon nan, kòman nou di, geto trankil. Se pa vre? Bon, medam e mesye, se konsa li te ye nan Geto Trankil. Donk, nou te gen chans pou nou te kapab pale avèk ti mesye yo, kote y ap pote revandikasyon, bagay ki fè yo mal, e sa yo ta vle tou. Yo prè pou yo depoze zam, e yo prè tou pou yo kapab fonksyone tankou tout sitwayen nan peyi a. Sof sa yo mande, yo bezwen travay. Paske yo gen madanm, yo gen pitit pou al lekòl, e yo gen kay pou yo peye. Se revandikasyon ti mesye yo. Se te nou menm nan mikwo chèn 44, e non nou se Maximum. A toutalè, e n ap reswiv lòt dirèk ankò. Mèsi bokou.